Tèlman m se yon moun ki m genlè twò cool. Alo? Kòman w ye la, bèl madanm? Anfòm wi, e ou? Enben w konnen nou la wi. E nou rele w la, ou live nan Events a Déclat live. Kòman w ye Jessica Mondelus? M anfòm. Men omwen w ta mete m okouran. Mete w okouran pou kisa? Si m te mete w okouran, w t ap di m wi fò w al penyen anvan, ou poko benyen, ou poko pase deodoran, ou ta pral plenyen ban mwen. M pa dakò bagay sa. Enben ok, di m ki bon van ki mennen m la. Ok, mwen wè depi prèske on mwa, mwen wè w ap fè pwomosyon pou on konkou ke w patisipe ladann e malerezman konkou a fini yè e nou ta vle ou di nou plis de konkou a. Ok, mèsi anpil, sa fè m plezi ke m atire atansyon nou sou sa. Konkou lan se yon konkou ki sou dezyèm edisyon l ke yon ekip Bak Lakay òganize, ki rele Ayiti twò rich pou l pòv. Premye edisyon an, nou gen Adeline Métayer ki se moun Gonayiv ki te patisipe e se li ki te chanpyon. E se sa tou ki te motive m ane sa pou m di tèt mwen bon, m ap patisipe nan konkou lan, m fè, m kapab di m fè yon ane jiska enskripsyon an m ap prepare, m gen Marco ki kanpe dèyè m, mwen gen JM Haute Couture, Elle en Beauté, mwen gen Big Deal ki kanpe avè m depi avan, tout moun te reponn ke y ap sipòte m, mwen gen ekip ki te avèk mwen, k ap pèdi nwit nan tag e fè tout lòt bagay, mwen gen videyograf mwen ki se Tony Touch ki te ansanm avèk mwen. Konkou lan se te kisa l te ye? Se te reprezante zòn lakay ou an. Premyè foto nou te gen pou nou bay, se te fè l sou yon sit ki montre ke ou Gonayiv. Depi yon moun wè foto sa, y ap di kèt sa se Gonayiv. Nou te chwazi Plas Dam nan pou nou te fè foto sa kote nan do m, yo wè tout ewo endepandans nou yo. Epi dezyèm foto a, ou t ap gen pou fè l avèk yon bagay ki reprezante richès zòn ou, richès kote w soti an. Mwen te chwazi fè l ansanm avèk diri. Nou t al nan moulen diri an, nou te fè foto a. Ok. Wi. Pou twazyèm faz lan, se yon videyo kote ke w t ap pale de vil lan, montre moun kèk kote yo kapab vizite. Si gon touris k ap rantre Gonayiv, ou kapab di l kote l ka desann, kote l ka manje, kote l kapab ale. Nou konnen enpòtans vil sa genyen nan istwa peyi nou. M te pwofite fè ti rale mennen vini sa pou m pale moun yo de li, pale moun yo de 3 gran tanp vodou ke nou genyen nan peyi nou ki sitiye egzakteman nan Gonayiv e mennen yo plizyè lòt kote. Se te, an gwo, se te sa konkou lan te ye. Ok, kounyè a, kisa pou bay oubyen kòman pou enskri oubyen kòman pou patisipe nan konkou sa? Ok, se yon konkou anyèl ke l ye. Pou w enskri nan konkou lan, se kisa l ye? Ou jis gon fòmilè, ou ranpli l, ou di men ki zòn w ap reprezante, w ap bay 2 foto pou premye ak dezyèm tou, epi ou gen videyo a pou prepare, se sa yo sèlman. Epi kondisyon an se kisa? Pou se moun ki gen plis like lan, y ap akimile tou lè 3 faz yo ki pou bay rezilta final lan. Ok, 3 faz yo, se jan w sot di nou an? Se montre ke Facebook. Ok. Facebook, premye foto a, fè l nan sou yon sit ki montre ke men ki kote w ye. Dezyèm foto a, fè l avèk richès zòn nan ki sou Instagram. E twazyèm faz lan ki se videyo e kote w ap fè pwomosyon pou vil ou an, kote w ap pale de li an sou YouTube. Ok. Ok, kounya la, e sanse genyen, ou pase 2 etap deja? M pase tou lè 3 etap yo. Non, sa vle di, ok, èske se yon sèl rezilta yo bay oubyen yo bay yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm? Ok. Premye tou lan yo te bay rezilta, m te nan tèt klasman. Dezyèm tou lan ankò, yo bay yon rezilta, m nan tèt klasman avèk yon diferans plis ke 1300 konbyen pwen. Pou m fè moun yo konprann pi byen, nan 2 rezilta ki bay deja yo, ou sòti premyè? Wi. Ok, byen. Kounye a w rete twazyèm etap la. E pou dezyèm faz lan, a wi, twazyèm etap la mwen te gen yon kandida ki te toujou, ki te devan m nan YouTube lan, men sa pa fè ke sa twò jwe an favè li, paske se yon kandida ki te toujou avan dènye yo nan lòt faz yo. Ok, ou pral fè yon gwo total kounye a. Kidonk, e definitivman, total lan, m se yonn nan 3 ganyan yo. Ok, byen. Ok, kounye a la, e, ou reprezante Gonayiv, èske w santi Gonayiv te kanpe dèyè w? Poze bon kesyon. Bon, Di nou plis. Sensèman, m pap di l, m pap di ke se Gonayiv ki fè m chanpyon. M pa ka bay tèt mwen manti parèy. Non, ban m di w. Si toutfwa m ap chanpyon, m pral eksplike w sa m di w lan. Si toutfwa ke se mwen ki chanpyon, m pap di ke se Gonayiv ki fè m chanpyon. M te gen yon ekip dèyè m ki gen plis ke 30 moun, pa t gen 6 nan yo ki moun Gonayiv, ki ap pèdi nwit, k ap tag, k ap pataje, k ap fè tout lòt bagay ki posib pou m te kapab rive kote m rive nan konkou la. E pèsonèlman, gen moun ki moun Gonayiv ki te nan ekip la, yo di sensèman, yo pa, e pa paske se Gonayiv, men paske se mwen menm. Men, konsa tou, gen anpil moun Gonayiv ki te sipòte m. Paske gen ki te pataje, sitou dènye. Men byen ke gen anpil nan yo pa t sipòte m o kòmansman, men sa ka gen 3 jou depi m, ya, sa ka gen 3 jou depi m te poste videyo a, entegralite videyo a sou YouTube. Yo pataje l anpil, plis ke 100 pataj, e plis ke 6000 vi. Sa fè m wè ke, e anpil nan yo prefere ke se lè w plis prè objektif la yo sipòte w, men sa pa anpeche ke gen plis ke 100 grenn ki te kanpe ansanm avè m, mwen konnen sa. Ok. Men sensèman, pi fò travay la pa, pi fò travay la pa Gonayiv, m pa ka bay manti sa. Sa ka rive, moun ki vote pou ou yo, yo pa Gonayiv, men èske se pa moun Gonayiv yo ye? Paske sa konn rive, gen moun ki pa rete nan vil la ankò, men. M p ap pale, mwen menm ki sa m te konsidere, m pa t konsidere sèlman ke m te yon kandida Gonayiv, m te konsidere m kòm yon kandida nasyonal, kòm yon moun k ap fè pwomosyon patrimwàn ak kilti peyi nou. Se sa ke m te konsidere nan konkou a, e se yonn nan rezon ki fè m te jwenn sipò tout moun, pe enpòt kote yo ye a. Keseswa moun Gonayiv, moun Okay, Okap, tout lòt kote ki gen kandida, m te gen moun la yo k ap sipòte m. Men, sa ki te klè, se Gonayiv ke m te reprezante. Moun Gonayiv pa t kanpe avè m a 100 pou 100, men sa k te kanpe yo te kanpe bay tout yo menm. Tout yo menm, ok. Men kounye a la, konkou a sanse rive nan faz final la, kisa ki genyen kòm pri, kisa ki genyen kòm rekonpans lè ou sòti premyè, dezyèm oubyen twazyèm? M pa vrèman konn lòt pri yo paske mwen menm se premye m te toujou met nan tèt mwen se mwen k ap premye. M te fokalize m sou sa. Mwen kwè ke gen 25 mil goud pou moun ki premye an, san konte lòt prim ke y ap bay yo. Ok, ok, se byen. E, men kounye a la, se yon trè bèl eksperyans oubyen ou pa ta swete yon moun ou rekonèt antre nan bagay sa? Oh, se yon trè bèl eksperyans, yon ekip ki vrèman òganize, se vrè ke gen kèk ti fay, sitou avèk jan peyi an ye an, yon pakèt bagay, yon pakèt aktivite destabilize, yo pa pase jan ke yon moun ta kab planifye, men de tou kè, m kapab di, yon moun ki anvi fè eksperyans ale nan konkou Bak Lakay lan, ale, sitou si w se yon kandida Gonayiv, m ap kanpe ansanm avèk ou, menm jan ke tout moun ki te bay yo pou mwen an, mwen menm m ap bay mwen pou kandida sa. Se pa paske m rive nan faz sa, oubyen ke pa paske tou si m pa t rive nan faz sa pou m ta kab diskrimine konkou lan, pou m ta kab diskrimine ekip la, m panse se yon trè bon travay ke y ap fè, paske pa gen anpil travay konsa kote moun ap mete sa ki gen pou wè ansanm avèk peyi nou an valè. An valè, ok. Men konsa, ki leson tire e pou di kèt, èske ou menm tou, li pa pral mande pandan ou t ap mete peyi a an valè, èske sa pa pral rete kòm yon, kisa m ta ka di la, kòm yon bagay, yon woutin pou ou, yon abitid, epi ou di, ok, bon, pandan m te nan sa, sa tou rete nan mwen menm, m ap kontinye, malgre se pa nan konkou a m ye, m ap kontinye montre, m ap kontinye bay peyi a, montre yon seri de bagay ki gen nan peyi a. E, bon, nòmalman mwen menm, premye bagay, rezon ki fè m te oryante m, pou m reponn kesyon w lan, rezon ki fè m te oryante m vè etid touristik, se paske m renmen sa ki gen pou wè ansanm avèk vwayaj, m renmen vwayaje, m renmen eksplore. M renmen mete an valè tout sa ki gen pou wè ansanm avèk peyi m. Ok. Ok? M pa konn si w konprann. M konprann. Kounye a, m di ke, m di tèt mwen, opòtinite konkou sa ofri m nan, se plis vizibilite pou m kontinye fè sa ke m te deja renmen, sa ke m te kòmanse fè. Ok. Wi, s on grand opòtinite, se premye bagay, se youn nan rezon tou ki fè m patisipe, se pa t prim nan à première vue ki te enterese m, se onè lan, fyète an, e sa ke l kapab kite pou mwen ki se vizibilite a, pou m kontinye fè travay la. Ok, e kounya la, e nou genyen Jessica de Port-au-Prince oubyen Jessica d'Haïti? Jessica d'Haïti l ap toujou ye. Ok. E pou remiz de pri an, se Cap Haïtien ke sa ap fèt. Ok, Cap Haïtien. Kidonk se yon lòt kote ankò y ap mennen nou, wi. Ok, se byen. Men se ki lè y ap fè remiz de pri a? Bon, dat lan poko fikse egzakteman, men se nan semèn nan. Byen. M ap rete, m ap mete tout moun okouran de tout update ki genyen, espesyalman ou menm, m ap mete w okouran pou kapab di moun yo. Di yo plis! Wi. Mèsi, m te kontan gen w, wi. E ki pwojè Jessica gen? M konnen Jessica se yon moun ki pa pral rete di, a, monchè, peyi a pa bon, m chita chita, m ap tann lè l bon. M konnen se pa Jessica sa. Kisa Jessica ap regle dans les coulisses la? Bon, mwen menm, akoz de konkou lan, m te vrèman anvi fokis sou konkou an, sa te fè m pran yon ti poz sou biznis mwen ki se JM Unlimited, kote ke nou fè gam pwodui pou fi e pou gason, pou bab gason, pou fi ki gen pwoblèm po, pwodui natirèl ki pa gen kenn pwodui chimik nan yo, pou m ede tout moun rete byen bèl, byen pwòp. M ap pral kontinye avèk sa toujou, rete fokis sou li epi ap pral fete 5 lane Beautify ki se premye bebe m. Wi, egzakteman. M kwè nan mwa septanm lan? Non. Fen out. Fen out? Oh yeah, ok, ok, paske ok, mwen menm m te konnen pwojè a apati de septanm. Se fen out. Wi. Good. E m konn sa. Ankò mèsi Jessica, e m rele ou, ou pat menm konnen, m pat avèti ou, m pa renmen avèti atis. Lè m ap rele atis, m rele atis. Mwen menm lè m wè w rele m nan, m manke di sa k pase, sa w bezwen la. Konnen! Se konsa tout moun toujou pran m wi. Paske m konnen w pa rele moun pou granmesi. Mèsi, mèsi Jess. Pase bòn jounen. Mèsi a ou menm tou, ou menm tou. Good. Ok, nou te genyen Jessica Mondelus nan show a. Jessica Mondelus ki patisipe nan yon konkou ki reprezante Gonayiv, men an gwo se Ayiti, paske se Ayiti li vann, sa l ap di yo, se vre li pa yo sit istorik yo, yo sitiye yo Gonayiv, men se an Ayiti. Ok, e Jessica ki di nou, daprè li menm, tankou sa l santi li deja ranpòte konkou sa ki reyalize oubyen ki òganize pa Back Haiti. But, mwen toujou di sa, an nou di on konkou ki fèt konsa, premye pri a se 25 mil goud. 25 mil goud, se pa on gwo kòb. Ok? E lè m di se pa on gwo kòb la, se pa pou m minimize òganizasyon oubyen konkou a. Non, se jis pou m ka fè nou konprann gen lòt bagay nou te ka fè. Gen moun, gen de twa moun ki ka met ansanm, ki fè lòt bagay, ki ka bay 50 mil goud, 100 mil goud, oubyen ki ka bay menm 25 mil goud la. Lesansyèl, ki mete peyi a an valè, ki mete jèn yo an valè, ki di kèt, a, olye m te chita la, m ta sa, ban m eseye patisipe nan sa a non. Ou pa janm konnen. Bon, li pi bon. Imajine w 25 mil goud, gen de twa nèg k ap fè yon wikenn la, lè m di wikenn, de twa nèg ki, de twa gratè, ap depanse 25 mil goud. Ou konprann? Mwen pa konnen ki egzijans Back Lakay fè kòm, lè m di egzijans, tankou èske lè ou fin fè tout bagay sa yo, èske ou pral gon biwo ki pral pran sesi, ki pral pran sela, ki gon gwo responsablite, men ou santi se chak patisipan yo ki jere konkou a. But, gen anpil jèn, gen anpil moun ki ap evolye an Ayiti. Nou ka òganize jan de bagay sa yo. Ok? Nou ka òganize jan de bagay sa yo, mete jèn yo, mete peyi an valè. Ok? Antouka, mèsi a tout moun ki t ap gade nou.